Pou dat nou chita la menm, nou pa janm yon ti medi pase la menm non frè. Pa manti frè, nou pa lontan n chita la frè. La raz menm. Ah, mesye, mesye, pandan n ap pale de sa mesye, sa sa fè si nou te fè yon videyo mesye? Menm jan tout nèg yo ap mennen sou rezo a, nou ka fè youn tou mesye. Nou pa vin fè kaka la non papa. Ah, pa fè sa monchè, nou ka jwe tou mesye. Yo, yon bèl ide misye bay la. Ok. A kisa n ap fè videyo a? Ah, mesye ban m di nou. Telefòn mwen fè bèl imaj mesye. Sa vle di nou ka kòmanse mesye. Ok, m gon ide. M gon ide. Bay ide a, bay ide a. N ap fè yon videyo tankou madanm Kèbi k ap twonpe Kèbi ansanm avè m. Yon koze. Kisa w di la? Li pa gen anyen monchè. E jis yon ti bo l ap ban m. Non, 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 madanm pa m. Jis yon ti bo l ap ban m. On ti kisa? Gèt manman w, ou mèt jwe sèn sa nan lanfè. Kaka.